pyeje w, apa. L ap fonk, ou wè kòman yon Ayisyen trèt anpil? Nèg la ap fonksyone avè li, l ale l ba l yon bagay pou l bwè, Colin Pierre Richard, nèg la fin bwè bagay la epi somèy pran li. Misye esti, misye konstate ke gen yon lajan nan espas la ki evalye a plis de 90 mil dola. Oh! Misye aranje li pran kòb la. E misye pran kòb la, papa. Misye pran kòb la, la, l al achte bèl tenis, bèl mayo, bèl rad met sou li, epi l ap fè chèlbè ak lajan nèg la. Epi l al kay yon bòkò. Tande wi! Tande yon peyi difisil. L al kay yon bòkò pou bòkò a ba l yon pwen pou si nèg la fè yon bagay dèyè l pou bagay la pa rive sou li. Ebyen wè peyi a difisil papa. Nèg bòkò yo humm tèt chaje wi. Ann kite sa. Donk nap fon rive Grandans pou nal gade sa donk yon ajan besap antre giyimè, wè m di antre giyimè paske misye yon jenn gason ki genlè te fèk pral entegre besap donk yo arete misye pou vòl. Misye vòlè yon lajan nou pral gade sa epi. Genyen panik nan Grandans, kote ke gen plizyè prezime chèf gang ki panike e m te di sosyete a sa, gen yon sèl solisyon ki ka ede n konbat kriz nou gen la a, li pa lòt ke yon bagay yo rele BK. BK. Bwa, nou konn rès la. Eben, moun nan Jeremi ki santi ke yo pran twòp, eben Grandans depi kèk jou la a leve kanpe, de konsè ak otorite polisyè yo, y ap mache pran vagabon. Nèg ki vin tabli baz yo la, katye jeneral yo, gon jeneral Ti Kenkenn k ap bay pwoblèm, misye fòme baz li la, epi sa k pase, yo kòmanse mache sou nèg. Ebyen, nèg sa yo t santi, lè yo santi, paske yo t ap chèche misye, yo pa ka jwenn li. Lè misye santi ke, ebyen, jan popilasyon an byen kanpe, byen motive la, Bwa Kale a pa lontan rive sou li, misye deside al remèt zam. Men atansyon, e m ap di sa avèk otorite polisyè nan Grandans, selon enfòmasyon m genyen, gen zam misye pa remèt. Gen omwen 2 zam gwo kalib, pami yo yon M4 ki ta nan men misye, li pa remèt li, selon enfòmasyon m jwenn sou Grandans. Atansyon pou n pa pran, pou n pa pran nan zannanna pou sizàn. Se vrè nèg yo santi yo panike, yo montre ke yo vin remèt zam paske yo panike. Pa gen pwoblèm. Men èske se tout zam nan yo remèt? Nou pa kwè sa paske selon enfòmasyon nou jwenn nan Grandans, gen lòt zam nèg yo genyen ke yo sere yo pa bay li, sa di yo bay ti mazi zam yo. Men bon zam nan yo pa bay li. Sosyete, moun nan Grandans, vijilan ok, vijilan. Vijilan e lapolis asime responsabilite l, m konnen m konnen ap tande m nan Grandans la, nou toujou konekte. Sa di si n ap remèt zam, remèt li nèt. E dayè nèg sa yo, menm si w wè yo di remèt zam, yo pa janm bliye metye yo vre. Paske se foli jènjan. M ap gade, m pral montre nou imaj talè wi. M ap gade bèl espas nan do nèg yo, bèl ti kay byen poze, bèl jaden nan zòn nan. Sa di nèg sa yo ti abitan wi, olye nèg yo ta fè bèl ti jaden yo la pou ap byen rilaks, yo tout antre nan gang pou yo ka fè lajan fasil. Paske nou remèt ti zam sa, nou panse nou ka blofe moun, epi kòmsi, wi, bravo, yo remèt zam, n ap gentan konnen. Mwen, anpil moun ap bat bravo, m pa bat bravo konsa. M pa bat bravo konsa. E gen zam nèg yo pa remèt. Ok? Donk nou pral vin sou sa talè, paske nèg yo pran desizyon pou yo remèt kèk zam. Antretan, lapolis kontinye ap miltipliye kontak li yo pou wè kòman l ka kontinye mache sou nèg. Presyon ap monte, menm si w wè bandi yo ap fè divèsyon, e siveye medya bandi yo, paske bandi yo gen medya pa yo. Yo gen jounalis pa yo, dayè yo kòmanse arete yo la tou. Ou wè anpil non yo ap site nan move zafè, gen yo arete, gen k anba kòd, gen k nan kache. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke siveye jounalis gang yo, siveye medya gang yo. Nan kontèks nou ye la, depi yon medya se pwopagann l ap fè pou gang, fòk dcpj alète l, sinyale l. Dcpj ou gen otorite sa a. Ok? Paske nan kontèks nou ye la, si lapolis deside pou l fè yon ti bagay, nou pa ka kòmsi pwofite ap krache sou sa lapolis ap fè. Gen kèk ti videyo m genyen tou wi. Gen nèg ki jwenn ti bagay yo a, paske w konnen kounye a se viv ansanm. E se viv ansanm li ye. Ou konprann? Sa a di ke se viv ansanm. Donk gen nèg yo jwenn ti bagay tou wi papa. Yo pa pale men gen ti bagay atè a wi. Kidonk, lè w wè nèg yo kounye a ap montre pil zam, pil sesi, pil sela, pil bal, se yon fòm dentimidasyon, se yon fòm de matrakaj, se yon fòm de presyon psikolojik. E m panse ke otorite yo trè konprann e yo p ap kouri rantre nan lojik sa, sosyete a, sitou popilasyon an, aranje n pran responsabilite n. E dezyèm bagay, avan mwen fè n tande ribrik sante nou, m panse gon travay ki dwe fèt nan sèvis kominikasyon polis la. M klè sou sa.